bonswa, bonjou zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? M swete ke nou tout anfòm. E jodi a mwen vin fè yon ti pale avè nou de atis sa, atis entènasyonal sa ki rele Arcangel. E avan tou map di nou pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, konsa pou kapab ede nou avanse. Non chanèl YouTube lan ki se Sans Faute Music News. Abòne, pataje e like. Nap jis pran yon ti poz, nap tounen touswit apre poz lan. Ok, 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 ok. Mwen tounen apre poz lan, jan mwen te di nou an. E mwen vin fè yon ti pale avè nou de Arcangel. Arcangel ki se yon atis entènasyonal. E misye fè trap, reggaeton, latino. E Arcangel fèt Ozetazini, paran l leve l Ozetazini. Misye fèt le 23 desanm 1985 Ozetazini nan yon fanmi ki te gen 3 sèlman pitit. E misye, lè l te lekòl, li te konn ap fè ti freestyle, ti chante pou elèv yo, bagay sa yo, le weekend, lè gen jounen koulè nan lekòl, li patisipe bagay sa yo. E misye te wè ke li kapab avanse, li te kwè nan talan l. E an 2004, misye te oblije rantre nan peyi natal li, nan peyi natal manman l. Konprann? An 2004, li rantre. Ke misye te deside rantre nan peyi Pòtoriko, ki se la ke manman l ak papa l fèt. Manman l sòti tou, yo t al viv Ozetazini. Li menm li fèt Ozetazini. E apre karyè, li te wè l kapab vin yon bèl atis, li deside rantre Pòtoriko pou l kapab kòmanse avèk karyè mizikal li. E misye, li te wè ke li kapab travay mizik reggaeton, trap, konprann, dembow. Lè ke misye rive Pòtoriko vrèman vre, misye chèche studio pou l te fè premye grenn mizik li. Nan epòk sa, premye grenn mizik misye te fè a, li te ba l tit rele Gata Sata. Se te premye grenn mizik misye. Apre lè misye fin sòti grenn mizik sa, grenn mizik sa te kòmanse pakouri nan tout radyo, Pòtoriko, Chili, nan tout Latino a, Ozetazini tou. Konprann? E epi lè ke misye, mizik la kòmanse ap fè bri, misye te vin rankontre yon pwodiktè, pwodiktè sa te rele Baby Records, e avèk Baby Records, misye te pral kòmanse travay yo premye albòm li, premye albòm misye te travay, se an 2004 pou rive 2005, li te kòmanse travay albòm sa. E albòm nan te vin sòti pou fen ane 2005 lan, e li te travay albòm sa ansanm avèk yon atis ki te rele De La Ghetto, De La Ghetto, nèg yo te fè yon kopilasyon ansanm, e pou yo te kapab fè albòm sa. Albòm nan te sòti, li te mache, li te arive fè 100 000, li te fè yon kontra ansanm avèk Baby Records lan, ki se pwomotè a, pou 100 000 dola US. Konprann? Albòm nan te mache, albòm nan te fè anpil bagay, de 2006 a 2007, 2008 yo, albòm nan t ap mache anpil. E 2009 pou rive 2010, misye te oblije t ap fè remix e kèk grenn mizik nan albòm nan, pou yo te kapab jwenn, pou yo te kapab tande l, paske bagay yo te kòmanse an bès nan men l. E 2010 pou rive 2012, li te toujou ap travay pou kont li, li potko jwenn pwodiktè. 2012 pou rive 2015, li te jwenn yon pwodiktè ki te rele Pina Records. E li te kòmanse travay avèk Pina Records, m pa konn sa k te pase, bagay yo te vin fuck up nan men l, li te oblije vin kite Pina Records. E an 2016 pou l te al jwenn Hades Music. Misye te rive jwenn Hades Music, e se la ke li t ap al jwenn Bad Bunny, Anuel, Daddy Yankee, epi li t ap fè mizik avèk nèg sa yo. E li te tou rete ansanm avèk Hades Music a nos jours, nèg yo ap travay. E se la ke mwen met yon ti fen nan videyo a, si ke nou ta renmen m pale kèlkeswa de atis nou pi renmen an, atis nou bezwen an, nou ta renmen m fè ti pale de li, m kapab fè l pou nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje mizik, pataje videyo an. E. e pou l kapab rive jwenn plis moun. E kèlkeswa atis ke nou renmen, nou ta renmen m fè videyo pou li, e jis di m sa nan kòmantè a, si gen yon bagay ke nou pa renmen, nou kapab di m sa paske m ap travay pou nou, sa ke m ap fè a, m ap fè l pou nou. Konprann? Mèsi a chak grenn moun ki gade videyo e ki kòmante e ki pataje, ki like. E kontinye kòmante, kontinye pataje videyo. M ap travay pou nou. Mèsi, mèsi, mèsi. Tchaw, tchaw.